Mesdames et messieurs, bonsoir. Ankò yon fwa, se yon plezi pou nou kapab rejwenn nou sou platfòm Ekadosh Podcast. Se yon podcast kretyèn ki la pou kapab ede jèn yo, ki fokis spesyalman pou jèn yo. Nou konnen n ap viv dan dè sosyete kote jèn yo, yo prale vè le déclin, kote ke yo pa priyorize dè choz enpòtant nan vi an. Donk, nou konnen pandan kèlke jou, nou gen yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan ke n ap trete, ki se quel est le rôle de la jeunesse au sein d'une société. Donk, nou te genyen de zanmi ki te rejwenn nou sou platfòm nan. Nou te genyen Woodley e nou te genyen Davidson ki pa la ansanm avèk nou. Nou te genyen la sè Bedjine ki te la ansanm avèk nou e ki toujou la ansanm avèk nou. E li la ankò yon fwa jodi an pou kapab pale sou sijè sa ki se Quel est le rôle de la jeunesse au sein d'une société? Donk, nou konnen nan tout sosyete, daprè mwen menm, daprè yon pakèt moun, la jeunesse se li menm ki motè lan, se li menm ki kapab ede yon sosyete avanse. Donk, jodi a, ankò yon fwa, ou menm ki gentan branche, nou salye w, ou menm tou ki anba live lan, nou mande w va pataje videyo an, pataje live lan, konsa plis moun kapab benefisye de sijè sa. Donk, se yon plezi pou nou rejwenn ou deja, ke Bondye beni w e bòn ekout. Nou gen Bedjine ansanm avèk nou, nou ap fè plas ansanm avèk li konsa li va salye nou e nou va kòmanse. M ap di yon trè trè gran salitasyon a chak grenn moun ki anba live la la. E se yon plezi pou mwen avèk nou ankò yon fwa aswè a. E m swete ke ti moman sa ke nou pral pase a li ase enstriktif pou nou chak ki sou live la ensi ke pou mwen tou. Se yon reyèl plezi pou mwen jodi a. Amen. Amen. Donk la sè Bedjine, mèsi. Se yon plezi pou nou gen w sou platfòm nan. Donk nou konnen gen anpil bagay la ki toujou pale sou platfòm Ekadosh. Gen tou lè mwen gen envite lè l vini ki tonbe pale fi mal e ou pa dakò ansanm avèk yo. Donk pou fè swit ansanm avèk sa, nou sonje de live nou te gen sou sijè sa, quel est le rôle de la jeunesse au sein d'une société? Nou te gen yon zanmi nou ki te di la place de la femme c'est la cuisine. Mwen menm, m pa t dakò tou, ou konprann, paske m pa kwè nan yon sosyete, de sosyete k ap evolye konsa kote fi yo, yo ap antreprann anpil sijè ou ankò major, de spesyalizasyon dan de domèn ki trè avanse, achitekti, jeni sivil e kontabilite, etsetera. Donk nou wè jan yo ap eksele. Donk mwen m pa t dakò sa, m panse fi ka fè plis ke sa rete nan kwizin, pran swen timoun, pran swen kay. M kwè yo ka fè plis ke sa. E nou gen tou de fi ki nan domèn entertainment lan, pa egzanp, nou gen nan de chantez ki ap fè anpil bagay nan kominote yo. Nou gen tou de aktris k ap fè anpil bagay. E kòman w te konprann live sa e kòman w te santi w nan moman kote zanmi an te di n sa? Bon, jiska prezan, mwen dakò avèk opinyon pa l, paske nou konnen nan yon sans ke chak moun gen opinyon pa yo. M pa di ke mwen menm mwen asepte a opinyon pa l oubyen mwen vin pran opinyon pa l la. M dakò ke li gen lib aksè pou l esprime sa l vle. Alò, l gen lib aksè pou l esprime sa l vle. Jiska prezan, l dakò, men nan yon swa, lefè ke moun nan mete yon kategori, ou gentan mete yon kategori yon plas dirèkteman, pou m ka di pou fanm nan. Kòman m te ka di sa? M twouve ke, like, li un peu, m te ka di un peu pertinent nan yon sans. Paske m dakò ke yon fanm, nou toujou konnen nan tèm lojik, yon fanm, depi nan bazaj, li gen yon fòmasyon ke paran l, sitou manman l, ap ba l, yon fòmasyon ke yo toujou di w, se fanm, ou gen pou al okipe fwaye, ou gen pou al fè anpil, anpil, anpil lòt bagay. Donk, yo kòmanse fòme w de bazaj. Ok, m dakò, men de nos jours, yo pa limite fanm sèlman a kwizin, yo pa limite fanm senpleman a jere fwaye, yo pa limite fanm senpleman like, ok, ou la, fè pitit, okipe timoun. No. Anfèt, m rete kwè ke on pilye, pilye, pilye sosyete a, nou di ke pilye a se jenès, men kisa ki anjandre jenès, kisa ki anjandre fanm a gason? An swa se fanm ki fè ni gason ni fanm. Ben, pa fi pou kont yo non, Bedjine. Yo pa fi pou kont yo, men li se yon. M ka di ke li se tè a, ou pa ka fè, ou pa ka plante plant san w pa gen tè, ou pa ka fè l grandi. Menm si syantifikman palan, de nos jours, gen anpil metòd ke yo kreye pou yo arive, y ap tekste la teknoloji, yo ke menm arive gen de plantasyon de pòmdetè ke m wè ki se yon bagay ki estrawòdinè. M kwè ke yo arive fè sa, se jis pou yo ap fè yon prevansyon pou la fen dè tan, dans ce sens, yon prevansyon si toutfwa ta vin gen yon katastwòf ki ase grav. Donk, tè a vin, m te ka di, vin nan enkapasite pou pwodui, yo vin kreye yon plan B. Donk, se yon bagay ki estrawòdinè. Men, li pa ka ranplase matris lan ki se latè. E w ap wè gen de pwodui ki p ap janm ka arive vin grandi nan yon sans atravè dlo, avèk gen plant dlo, gen plant ki pa plant dlo. Des plantes aquatiques, ok. Donk, wi, se vre ke la fòmasyon bagay, fòmasyon, kòm fòmasyon, swa lettres, bebe, toutes ces choses, li pa fèt senpleman avèk la femme, se a deux. Men an swa, matris nan ki sa l ye? M pa pale matris nan yon sans biyolojik, m pale matris nan yon sans prensipal. Matris lan se la femme nan swa. Wi, m dakò ke yon fanm. Kòman sa matris la e la femme? M panse chak gen wòl pa yo ke yo jwe nan, ann di sosyete a ou ankò nan mezon an. Donk, m dakò avè w, e byen, ou te di w dakò, li gen opinyon pa l, malgre se opinyon pa l, sa pa vle di ke m oblije dakò ansanm avè l. Se vre, m pa ka, ou konprann, rele l nan leta pou opinyon l, men m pa dakò avè l ditou. Ya, li gen aksè pou li panse sa l vle, men mwen gen aksè tou pou m pa dakò a sa l di an. Gon kesyon ke m toujou ap poze tèt mwen, ke mwen jwenn ase kouran, maybe m poko fè eksperyans lan, men m tande ase kouran, atansyon, tout ka gen esepsyon yo. Yo, edikasyon on timoun, yo toujou mete l sou do, anfèt, sou do paran. Supposons que. Lè w di sou do paran, sou do manman, I'm sorry, désolé. M presize. Confuse mwen la. Yeah, sou do manman. Supposons que, si toutfwa, se yon bagay ke mwen konn tande, ki gen ka, ki gen esepsyon yo, vrèman, nan tout ka gen esepsyon yo. Ou konnen ke lè yon kòmsi edikasyon timoun nan, si toutfwa edikasyon timoun nan ta pase mal, ta vin fè de chwa ki ase vrèman pa nan atant sosyete a, w ap wè kiyès yo vrèman jije avan, kiyès yo kalomni avan, se manman an, manman w pale vo byen. Ok. Donk, mwen m panse, alò, e tou lè de, mwen menm si m ap jije, m p ap senpleman jije manman. Ou menm, ou chwazi, ou chwazi, men le pli kouran, manman w pale vo byen. Wi, le pli kouran se sa. Men m konn tande yo di pale va granmoun, pou mwen se tou de pòl yo. Men pale va granmoun se plis nan sans kòmsi lè timoun nan malelve. E nan sans sa. Men si an grandizan, timoun nan vin arive, li pa nan stad timoun ankò, li vin adilt, l al pran de chwa ki pòte, ki vin nefas pou sosyete a. Yo pa akize, yo di manman w pa byen edike w. Ok. Donk, sou pwen an zanmi nou te di an, li pa t menm, li pa t di l konsa, e mwen menm ki vin a sa, paske m te tande l kèlke pa, la place de la femme c'est la cuisine, li te di wòl fi an se pou clean kay la. Donk, an un mot, ou pa dakò ansanm avèk sa? Non, m pa dakò an sa. Donk, si w ta gen yon konsèy ou ta pote pou yon moun k ap tande anba live lan la, petèt ki te la resamman, ki te tande pawòl sa, kisa w t ap di? M t ap di ke wòl fanm nan pa detèmine an swa. Li pa espesifik. Se yon fwaye. Fwaye fèt a de, li pa fèt a yon sèl. Se vre ke ka gen des lacunes, gen yon bagay ke mwen ka pi ka fè ou menm ou pa ka fè. M pa pral jije w ke si w pa konn fè manje pou m al di w m al egzije w al nan kwizin nan. Si pa gen pwoblèm, m ap pote kontribisyon pa m e w ap pote kontribisyon pa w tou. Sa ka rive ke jodi a m leve m pa ka fè travay. W al travay, m al travay. Se dans la mesure ke w ta di m, ok, pa al travay, se mwen k ap jere tout revni kay la nèt. La m pa pral kòmsi pral fòk, la m vin kòmsi fò m pote kontribisyon pa m, piske mari m gentan fè yon travay, li pote kontribisyon lajan. Mwen menm, piske fwaye fèt a de, m pot kontribisyon pa m. Si m te gen lajan an tou, m t ap bay lajan. Men m pa travay, m ka ede nan sans sa. Nou fè l a de, men li pa yon fòk, pa presize ke plas la se pou mwen li ye. Ou di yon bagay la, ou di l pa yon fòk, si w ta gen lajan, w ap pote l nan fwaye a. Èske se ou menm ki konsa? Èske se paske w poko nan fwaye a? Paske m konnen fi avèk lajan, ou konprann, se yon bagay ou pa ka eksplike. Donk fi an, depi l ap fè lajan, mesye an p ap fè lajan, hey, m p ap ba w manti, Mwen menm m pa eksperimante sa. M pa, m poko gen fwaye. Byen. Kote yon gason ka fè l, kote yon gason ka rete. M poko gen fwaye. Donk m p ap tèlman rantre nan yon domèn ke mwen pa vrèman konn anyen. M tande pale de sa. Ou poko gen fwaye, men w gen lajan. Donk kounye a, kòman w wè ou menm k ap depanse, si w ta gen yon mari pa ta gen? Pou le moman la, e mwen ki gen lajan ke m ap bay tout afè m pou tèt mwen, m pa gen yon moun ki ede m. Non, mwen, ou p ap vin, ou p ap kouri la. Non. Kesyon an se, ann ta di la, ok, ann ou menm dans le futur, ou konnen tout fwaye gen, sa konn rive gen moman, e youn nan moun yo p ap travay, ou konprann, petèt se fi an oubyen gason an, ann di ke se mari w ki p ap travay, ok, epi ou menm w ap travay, kòman w wè ou menm ki pral kontribye nan kay sa? Ou mande m sipoze, ou di m sipoze a se moman. Yeah, sipoze, kòman w wè l? Paske m konn fi yon ti kras, ou konprann. Bon la, ou mande m sipoze, m ap di w tout sa k pozitif. Ah, men n ap tande w. M pa pral di negatif la ditou. Bon, m pa konnen. M ap tande w. Nan swa m pa ka konn kòman ke m ap reyaji vrèman. Men m just ke la si m ap sipoze, m rete kwè ke yon fwaye fèt a de, gen de wo, gen de ba. Donk sa ka rive ke se mwen ki p ap travay, sa ka rive tou se mari m tou ki p ap travay. Men sa pral depann de kòman ke l p ap travay la. Èske li pa t janm konn travay menm yon fwa? Èske li pa janm fè yon efò, li just rete alèz li sou kont, sou responsabilite m? La, ap pral vin gen yon ti pwoblèm la. Si vrèman ou t ap travay epi gen de wo, gen de ba, ou arive pèdi djòb ou, ou arive oubyen biznis ou fè fayit, tout ces choses la, w ap pase pa yon etap ke tipikman lè w rantre nan maryaj yo konn di dans les bons et les mauvais temps. Donk, e pa tout lè ap gen bon an, gen pati move a tou. Donk, depi w te gentan fin siyen, ou atann ke ap gen move a, maladi, tout ces choses. But, si se paresseux, ou paresseux, ou pa pral travay, ou vle ret sou responsabilite m la, c'est autre chose. M pa ka pran dwa w, m pa ka pran devwa w pou ou pa pral travay. Ki devwa l? Devwa se ou, oh. An swa avèk. Non, ban m devwa, pa, talè okòmansman ou te di m la, nou gen yon, kòman w rele sa, on antant ou ankò, on konpwomi antre nou. Men kounye a w pale m de devwa, ki devwa gason an? M ta renmen tande, paske gen fi ou konnen ki souvan di ke yo endepandant, tou sa, yo pa, sa pral depann nan ki kontèks ke yon fi ka di ke l endepandan. Ou di gen fi ki di ke yo endepandan, of course gen de fanm ki endepandan ki pa depann de yon gason. E pa tout fi ki nan yon fwaye. E pa tout fi ki gen yon moun nan vi l. W ap pale lò la wi. Donk sa vle di moun k ap di yo endepandant lan, ou vle di nou gade yo de prè èske yo gen yon fwaye, gade yo de prè èske yo marye tou sa. Vwala, donk si moun nan ap di ke l endepandan, li konn sou ki baz ke l baze pou l di ke li endepandan. Nou pa pral jije dirèkteman pawòl moun nan pou n just pran l pati ki pejoratif lan. Donk si nou pran baz la vrèman, n ap wè nan ki sans ke l di ke li endepandan. Si moun nan pa gon fwaye, li pa gon moun vrèman ki take care pou li, e l p ap take care pou yon moun. Li endepandan. Si de A a Z Non, men pa nan kontèks sa l di l endepandan, non. Anpil fwa yo souvan pale de endepandans yo, se nan sans depi w wè y ap travay, se boss lady yo ye, ou konprann. Èske l pa gon moun nan vi l? Bon, m pa konnen, m ap pale de yon ide jeneral. Ebyen, ide jeneral la, fòk ou pran tout kontèks ki an rapò avèk li an. Lè moun nan di li se boss lady an, pou ki rezon ke li di li se boss lady an? Poukisa? Èske li pa gon moun nan vi l? Ya, li ka boss lady, l ap fè lajan, l ap take care tèt li, l ap fè, men li pa gon moun ke pou l al pote okenn kont randi, li pa gon moun k ap di, pa fè this, pa fè that, li pa gon moun. Anpil ladan yo, menm si yo marye, depi y ap travay, yo endepandan. E sa, alò, m pa konn si w konn swiv tandans sa oubyen tande l kèlkepa, depi kòmsi fi souvan ap di mwen, mwen endepandan, endepandan, pandan ke l pa t nan esklavaj, pandan ke li pa t, yo pa t fèmen l yon kote, men y ap di l, y ap di yo endepandan konsa, swa yo marye oubyen pa, se lòske yo, dè ke y ap travay, depi yo ka rantre kòb yo endepandan. Ebyen, dèfwa se yon mank ki fè yo vin aji konsa. M rete kwè ke se yon mank. Sa e tout, m nan toujou nan liy sipozisyon, toujou, wi, paske m toujou nan liy sipozisyon. Poukisa ke m di dèfwa se yon mank? Pa, si m ap sipoze ke moun nan gen mari l, tout ces choses, epi gen yon bagay, gen yon bagay ke, gen yon vid ke mari an pa konble, oubyen gen yon fason ke mari an ka fè w santi w ba, li minimize w le fait ke ou pa gen sa, ou pa gen whatever koulè a, wouj, vè. Yon fason ke li minimize w nan kay la, li vin fè w santi ke vrèman ou pa itil anyen. Pa gen anyen ke w ap fè ki ka ekivalan, ki ka egal avèk li menm k ap pot lajan nan kay la. Donk, lè moun sa gen yon vid ke li te arive ba li, gen yon mank ke l te genyen, epi moun sa vin arive ap fè kòb pa l, li vin arive ap fè whatever sòm, whatever kantite l ye a, li rele cher maître, chère maîtresse. Li konn sa sa vle di fè kòb li, li konn sa sa vle di mwen depanse kòb mwen nan tèt mwen. Li vin konble yon mank. Kounye a li vin santi ke li endepandan. Ou pa t konn fè l, ou pa t konn ba l. Okontrè, ou te minimize l paske l pa t ka rapòte menm yon gouden, donk. M rete pran bagay, m rete avan pou m just, lè gon kontèks ki just lage oubyen on slogan ki just lage nan lari an konsa, m rete, m renmen kòmsi on ti jan mete chak pati nan kontèks yo. Se vre moun ka di se petèt m ap dèyè rezon pou dèyè rezon. Posib. Alright. Donk, m konprann e m dakò avè w. Donk, pa bliye, moun k ap swiv nou la, nou te fè ti mizantren sa pa rapò avèk premye live ke nou te genyen. Yon zanmi te di, wòl fi an se pou clean kay la. Pandan ke n t ap pale de wòl jenès lan nan yon sosyete, nou te arive touche pwen sa. Men, nou p ap pale sur le mariage. Nou konnen gen anpil koze pou di sur le mariage. Donk, epi tou, m pa plase pou m pale sur le mariage. M poko konn eksperyans la. Bedji timoun toujou. Yes. Donk, petèt mwen menm m ka pale sou li, ou konprann. E men Bedjine poko kapab. Donk, pou nou retounen avèk sijè an, quel est le rôle de la jeunesse au sein d'une société? Donk, Bedjine, m sonje ke w te bay yon definisyon de jenès. E m pa konnen si ou ta vle ajoute yon bagay sou definisyon sa avèk nan kèlke mo pa w, kòmsi kisa wòl jenès lan ye nan yon sosyete. E touswit aprè nou gen pou nou wè jenès kretyèn nan, ki wòl li nan sosyete a. Bon. An swa, definisyon lajenès, li vrèman global nan diferan, si w jwenn li sou diferan tèm, syantifikman palan, diferan tip de tèm. Men wòl li an swa, nou toujou klase lajenès antanke yon pilye. E m ka pran yon sitasyon de Thomas Sankara, m kwè ke li te di, Une jeunesse mobilisée est dangereuse. Une jeunesse mobilisée est une puissance qui effraie même les bombes atomiques. Donk, se yon fason ke, lè m ap tande sitasyon sa, se yon fason ke pou l montre ke pouvwa, fòs ke yon jenès, ke lajenès an swa genyen. M pa di yon paske m fè l global, whatever type de nation, whatever de ki kontinan an swa. Donk, lajenès se, pouvwa lajenès li pi fò ke yon bonm atomik. Nou konn kisa bonm atomik vle di? Sa ye, sa, kòman w di li ye, son panse? Son sitasyon. Son sitasyon. Donk, èske li rete nan kad sitasyon paske yon bonm atomik, Bedjine, pa jwèt non. Atansyon, mwen m pa. Yon bonm atomik ou di. Nou byen di son sitasyon, donk m pa, sa vle di son, m ka di son parabòl. Nou konnen ke dèfwa, des grands auteurs et des personnages ki piblik, ki koni dans l'histoire, le plus souvent wè ke lè y ap pale sou yon tèm, yo itilize des citations pou montre w ke fason ke yon bonm atomik destriktif, pou l montre w ke lajenès an swa, li pi fò ke li. Donk, se yon sans figire. Yeah, voilà. Men m gentan pran l nan sans literal, paske, mezanmi, yon bonm atomik, m wè sa ki te pase, ou konprann, o Japon, etsetera. Donk, nan fim yo tou, m wè sa k ap, lè yon bonm ki pwisans li gen. Donk, se yon fason pou montre ke jenès lan, li pwisan, yo kapab fè dè chanjman. Li ka fè dè chanjman estrawòdinè. Men, gon bagay ki pou vin, mwen menm, se jenès. M fè pati de la jenès. Men m pa ka fè yon chanjman pou kont mwen. Sa vle di grenn vwa mwen pa ka fè yon diferans nan tout sa ki genyen. E tankou m te ka di, m ap peche, non, m ka di nan lanmè a. M ap peche, epi gen, swa gon bagay ki aktive pwason yo, epi y ap fè yon gwoup, yo antoure ti bak mwen, ti bak mwen an. Donk, grenn ti nas mwen an pa ka kenbe, li ka pran yon grenn, sa vle di, yon grenn nan li pral vin ekivo, si m pran de twa grenn, m pral bay pwòch mwen, mwen menm ansanm. Non, men, e m konprann sa w vle di. Non sèlman ou menm pa ka chanje l, men pa bliye, il faut avoir un pionnier. Donk, yon moun ki pou kòmanse, epi tou lòt moun yo ap swiv. Wi. Èske n ka nèk rete konsa? Men si te gen pyonye epi pa t janm gen moun k ap swiv, li pa t ap janm yon pyonye. Sa vle di fòk gen yon moun ki pou swiv. Fòk gen yon gwoup ki pou swiv. Donk, petèt, yon grenn moun ka montre yon egzanp. Li ka fè yon aksyon ki vin bouste yon gwoup, ki ka di, waw, aksyon sa, li ban m waw. li fè yon bagay ki ekstraòdinè, ki li enfliyanse lòt yo. Donk, se sa yon lidè. Ki vin ramne. Kounye a nou met ansanm, nou met nas, hein? N ap pran anpil pwason. Non, men, e daprè sa w di m la, sèlman ou menm pa ka chanje la. M panse gen anpil bagay, se vre, jan m di an, nou bezwen yon pyonye, an ta di, jan sosyete pa nou an, si n ta pran sosyete ayisyèn nan, jan nou gen yon kriz n ap fè fas ansanm avèk li ki se ensekirite. Èske w pa panse, ou menm dabò, e oubyen nenpòt moun nan, endividi kapab kòmanse yon, vini avèk yon ideyoloji, kòmanse avèk yon inisyativ. Vwala, mwen menm pou kont mwen, m ka vini avèk yon ide. M ka vini ak yon ide, men m p ap ka mete l an mach san ke si m pa gen moun avèk mwen. Kòman sa? Mwen menm. Non, men ou ka chèche met moun ansanm avèk ou. Men vwala, ebyen, e sa ki pral vin ban m inyon an. Anfèt, kisa, pandan ke jenès lan ase li se yon ase gran, li se yon fòs. Men ou konnen ke separeman nou pa itil anyen. Ansanm, separeman nou vin fèb. E m kwè gon sitasyon ki di divize pou miye renye. Separeman nou pa gen fòs. Nou vrèman fèb e yo jwenn feblès nou nan sa. Imedyatman ke yo jwenn feblès nou, malgre nou gen tout kapasite, malgre vrèman se nou menm ki avni lan, depi nou Nou manke, gon bagay ki manke. Nou manke inyon, ou vle di? Gon bagay, nan yon sans, yeah. La jenès gran. Yo, malgre kwè ke se la ki devan, se yon atik. Se, li pa yon atik pliryèl, endefini. Se la, men li pa, li vin, le fè ke mo jenès la ki regwoupe plizyè, malgre wè se la, se pa lè ki ladan. Ou wè, donk ou wè ke ou tou wè l vle di kòm si plizyè. Li vle ramne plizyè an swa. Ok, ok, li se yon mo n te kapab di sengilye ki gen, ou konprann, ki gen yon definisyon oubyen ki gen plizyè eleman anndan l, nou ta kapab di. Donk, m panse, m panse antanke jèn, donk, men li p ap, li p ap nenpòt jèn. Epitou m panse se avèk ki entansyon. Donk m panse yon grenn moun kapab chanje yon sosyete. Kòman m di l, e pa li menm pou kò l ki pral chanje l. Men se li kapab yon inisyatè. Li inisye yon mouvman, li gen yon ideyoloji e l gen, bon men mo ki pi enpòtan, li gen yon konviksyon. Donk se la, se pa kòmsi nou genyen de jèn ki gen de zide mesken, ou konprann, ki vini avèk de zide montre nou ke y ap fè yon bagay pou Ayiti, dè ke yon oligak achte yo, ou konprann, yon politisyen ba yo yon kòb, yo, ou pa tande yo ankò. M p ap pale de moun sa yo. E m ap pale de moun ki gen yon konviksyon ki wè peyi an mande yon chanjman, ensekirite a pa ka ret konsa. Donk sa k pou chanje anvan, se mantalite a. Donk e sa m di w. Donk moun sa l ka kòmanse mouvman m panse. Donk anpil fwa, e moun sa yo m panse se de moun ki pran woulib. Poukisa m di yo pran de woulib, se paske yo wè sitiyasyon an, yo wè si yo rantre nan mouvman sa y ap fè yon kòb, epi yo mache, piske yo gen konesans pou fè l, yo pran woulib lan apre. Ok, yo kite peyi an pa tande yo. Se yon tranch gato. Ou konprann? Tout moun pase, yo pran pa yo. Yo pran pa yo. M konn ap tande, m konn ap tande de jèn ki ase tris. M pa pral di ke mwen mye ke yo, paske m pa antre nan mouvman politik, m pa fè sa. Sa vle di, tout ide m te ka genyen, men m pa fè yon jès. Ki vin fè ke m pa pral vin kritike yon lòt ki pa fè l. Men, m konn ap tande de jèn k ap di, eh, sa k te la avan yo pa t fè yon chanjman, epi e sou mwen li pral chanje. E pa mwen k ap vin chanje peyi a. No, li bad. Menm si ke mouvman w lan, menm si ke ou pa fè anyen, mantalite w, ou ka pa, ou ka. E pa tout moun ki aple a être leader. E pa tout moun ki ka leader. But mantalite m nan sa, m gen kontwòl sou li. M ka pa gen kontwòl pou sou sa ki, m ka pa konn sa ki rele yon, sa ki rele leadership an swa. M ka pa konn kòman pou m fè l, men mantalite m, sa, li sou responsabilite m. Sa m pa bezwen al lekòl, m pa bezwen konn fòmasyon. Sa fè m sonje, san koupe pawòl ou, e nan jou pase yo, nou t ap trete yon sijè avèk yon zanmi, frè Wilson, donk ki ka petèt pral gen posiblite pou gade videyo sa aprè. Nou t ap pale de leadership, nou te wè leadership inné e leadership aki. Gen de moun ki ne lidè. Li ka pa al nan yon, ann di, administrasyon. Ou konnen syans administrasyon se youn nan syans ki pale sou leadership anpil. Donk li ka pa ladan, men li ne konsa. E nou te wè ke leadership lan oubyen vrè lidè lan se yon moun ki mennen avèk kè, se pa yon moun, ou konprann, se pa premyèman yon moun ki gen konesans, paske ou ka gen konesans akiz lan, men ou pa ne yon lidè. Lè sa, tout moun pral wè se yon moun ki fòme ki la, men se pa yon moun ki aple. E imedyatman, gen de moun kòmsi ki ne lidè. Yo gen yon ora. An swa, li pa bezwen fè efò a. Oh Lord! Li pa bezwen fè efò a, non. Everybody sees, everybody knows. Yeah. Oh my God! Li pa menm bezwen fè efò a. Li gen yon fason imedyatman ke l pale, li di w, silans. Ou gentan wè ke fòk ou silans. Yo, men nou kòmanse ap pale la. Yo, men. Bon, se vre, sa se yon bagay ki kouran. Yon moun gen, m pa pral di se lakay oubyen se premye pitit. Non, se pa sa ki fò. Gen de moun ki mantalite an, the attitude. Yo, men. Attitude. Imedyatman ke ou mete w, wow, ou pase, ou poko menm ouvè bouch ou. Un regard. La, regard di, écoute-moi, je parle. E kòm la de papa nan kay la, li pa bezwen nan, ah, ou konn fi yo. Oh, bla, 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 non. Papa nèk gade, nèk gade. Ou gentan konprann, ok, la fòk mwen pe, met bouda m on kote, paske la, m ka pran yon baton. Donk, ok, m p ap, jan m di an, m pa pral kritike anpil jèn ki chwazi pran yon desizyon selon sikonstans sa yo te ka pase, selon sa ki ap viv. Men, mantalite w, la m ka kritike w de mantalite w. La se pa gen eskiz a sela. Mantalite w, ou pa bezwen al lekòl pou fòme mantalite w. An swa, si m ap gade whatever lòt nasyon an, fason ke yo renmen peyi yo, peyi yo, yo ka pa renmen dirijan ki nan peyi yo a, men e pa peyi yo ke yo pa renmen. Yo pa renmen fason. Se menm pou nou tou, se dirijan yo nou pa renmen. Ou konprann, se pa peyi nou tou paske, yeah. Pale pou tèt ou. Pale pou tèt ou. Mwen menm, di m pale pou tèt mwen, wi, mwen menm, mwen renmen peyi m, mwen renmen, m se Ayisyen. Donk, nou, mwen, whatever nasyon ke m te ye a, kit m te fèt an Frans, m t ap leve, m t ap renmen peyi m. Sa vle di, imedyatman m fèt, e kòmsi ke, whatever, m wè yon timoun, malgre manman l bat li, malgre li fin fè yon dezòd, E menm si manman l ta bat li enjisteman, petèt li ka panse li ki te fè l, li pa fè l. Nan, lè, pandan ke manman fin bat li, lè l ap kriye, kiyès la, kot kiyès li ale? Nan pye manman. Manman l, moun ki bat li an, kit manman an te gen rezon, kit manman an pa gen rezon. Paske dèfwa ou konn pa fè yon bagay, tèlman ke pou pa gen pil pale anpil, manman an chwazi ke, korije w paske la pa t la w. E paske w te la, menm si w pa fè l tou, la pa t la w, bagay sa, bon, m bat ou kanmenm, koreksyon. Dèfwa ou konn pa antò vrèman, sa ka rive, moun nan se imen li ye, men kit ou konnen ke ou pa t antò, manman bat mwen san ke m pa t antò, kot kiyès m ale? Manman wè sa w fè m, bagay sa, li fè m mal, manman cheri, wè, e ou fè sa wi, bebe pa fè sa, e ou fè sa, w ap, ou prèt pou toufe. Men m al kot manman m, malgre li k fè m tò. Donk, se yon bagay kòmsi ki sipoze ine, ki fèt a, li sipoze ine, li pa gen kesyon ou pral mete l. Li sipoze ine, m fèt sou teritwa la. Donk, m poko, m pa konn lòt. M ka vin apresye yon lòt nasyon, m ka vizite lòt peyi, m vin apresye pi lòt bagay, pi lòt karakteristik ki ka vin fè m ke mwen apresye yo. Kilti yo, familyarite yo, oubyen manje, m ka, oh, peyi sa, lè w al ladan moun yo gon fason yo akeyi w, oubyen peyi sa gon pati bèl sit touristik. M jwenn de rezon pou m apresye yon lòt peyi. Men peyi pa m, m pa gen rezon pou m apresye l. E sa, vwala, se sa ke an swa ke pou n mete, peyi m ka pa bon, peyi m ka se dife k ap fèt ladan. M pa gon rezon pou mwen renmen l. M just renmen l paske li dwe ine lakay mwen. Imedyatman ke la majorite nan nou menm mete lanmou sa pou peyi nou, ap gon diferans. Ap gon diferans k ap fèt. M pa di ke l ap fèt nan yon mwa. M pa menm di ke l ap fèt nan yon an. Men l ap fè diferans la. Paske lanmou sa ke m ap ine avèk li an, m ka poko ka fè yon chanjman pou peyi m, men pitit mwen, paske jan m ap montre ke m renmen peyi m, pitit mwen te mèt te fèt nan yon lòt country, nan yon lòt peyi, lanmou ke m ap ba l pou tè natal li an, atravè mwen menm, m ap vin ede yon lòt jenerasyon ki ka, pou, si jenerasyon pa nou an pa ka fè yon chanjman oubyen li pa ka fè chanjman an pou l ta fè a, Men jenerasyon a vini lan, nou gentan kòmanse prepare pou jenerasyon a vini pou jwenn espas pou fè gran chanjman sa ke n ap vle a. Men èske lanmou sèlman sifi? Donk, montre fè ede a. M konnen dayè amou patri, kòman m ka di sa, patriyakal, oubyen amou patri an li vini first. Ou konprann? Donk fò moun nan renmen l dabò epi pou goumen pou li. Men m panse aprè. Lanmou pa sifi, men gen yon kote pou kòmanse. Si w poko menm kòmanse okenn kote, ou poko ka konn ki mank ke ou gen aprè. Donk daprè ou menm ou te kapab di la lanmou se baz lan, lanmou pou peyi a se premye bagay pou yon moun ta genyen. Lanmou pou peyi w avan. Kit sa, kit sa ki, paske si w gentan gen yon lanmou pou li, w ap vle wè yon chanjman. Paske pandan w pral lòt kote, ou wè kòman sa, waw, m ta renmen sa pou lakay mwen. Waw! Ou pa pral anviye lòt moun yo, men ou gade, ou wè ke l ap bay yon bagay ki bon, li ofri yon bagay ki bon, m pran l, m ta renmen l lakay mwen. Donk, imedyatman ke ou mete lanmou avan, aprè sa ou pral, bagay la se rezoud yon pwoblèm aprè yon lòt, ou pa ka just vini pou vin brile tèt ou. Ou p ap rezoud li etap aprè etap. Donk, m dakò avè w kèlke pa. Pandan w di sa, sa fè m panse avèk plizyè rezon ki fè peyi nou nan sitiyasyon l ye la. Paske, ann di si lidè nou yo te gen yon amou pou Ayiti, m sonje lontan lè n te lekòl yo te konn ansenye nou Manman m te konn di m yon liv, J'aime Haïti. Mwen m pa pote liv sa. Manman m di se yon liv, waw, yo retire l, yo pa sipoze retire l. Ki aprann nou a renmen peyi w. Donk, sa fè m panse avèk de dirijan nou genyen, lòske w wè yo fini dan la politik oubyen yo retrete, oubyen m pa menm di retrete, yo, ou konprann, manda yo fini, yo kite peyi an, y al viv nan yon lòt peyi tankou Kanada, Etazini. M pa di yon Ayisyen pa dwe chwazi al rezide nan yon peyi, an m di etranje non. Se pa sa m di, chak moun gen chwa sa yo. Men dirijan nou yo, yo pa fè l paske, an n di se yon chwa yo gen, men e paske yo mechan m kapab di. An n di, si w yon prezidan, w ap vwayaje, ou de minis w ap vwayaje, ou wè kòman peyi fonksyone, ou wè kòman peyi pwòp nan peyi pa w lan, menm si w gen, ou chwazi rezide nan yon lòt peyi, men ou menm, pa w lan ta sipoze fè l pwòp tou. Epi tou, gon bagay ke m remake, e pa paske manda m fini ke travay pou m fè pou peyi m nan fini. Ok, sa stop, manda m fini, men mwen te sou m te chwazi vin yon dirijan pou peyi m paske m renmen l. Donk, kit mwen te bon, kit m pa t bon, travay pou m, ti pati pa m nan m ap fè l. Donk, kit manda m fini, sa vle di ke travay mwen fini pou otan. Manda m fini, men m toujou gen menm lanmou pou peyi m. M toujou ka ede peyi m avanse. Se vre ke mwen pa ka, m pa prezidan ankò, men m still toujou yon politisyen. Yeah. Oubyen, gon jan wi m kwè yo rele li isi, moun nan pase, waw m bliye tèm nan, lòske moun nan kite prezidans, li rantre nan sektè prive an. Kounye a w vin rantre nan sektè prive paske w pa gen aksè avèk les choses de l'Etat ankò. It's ok, donk fè devwa sivik ou. Fè des œuvres, fè, waw, good, sa bon. Fè devwa sivik ou, tankou nou swiv Obama, l pran 2 tèm, li pa ka prezidan ankò, byen ke l nan sektè prive an, men nou wè gen de bagay l ap fè, m kwè l fè yon bibliyotèk swa Chicago, ou konprann, swa gentan inogire oubyen pral inogire byento, donk ki yon bibliyotèk kominotè. E ou konn sa ki ase bèl la, pa gen moun ki janm di w se fon pa w pou kont l k ap fè l. Se pa fon pa w k ap fè l. Paske avan w te gen lòt toujou, te gen lòt prezidan toujou, te gen lòt minis, te gen lòt depite, te gen lòt senatè. Donk an swa, se pa sèlman fon pa w k ap fè l. Se nou tout nèt nou gen menm lanmou an. N ap fè yon bagay piblik, nou mete l ansanm. Se mobilizasyon. Donk, se, jodi an, se lamou avan tou. Dè ke w renmen, w ap jwenn yon mwayen. W ap jwenn mwayen. E sa fè ke li ankò bon, ou rezoud yon pwoblèm aprè yon lòt. Imedyatman ke ou gentan gen yon lanmou pou peyi w, w ap gentan wè ki pwoblèm ki gen, w ap jwenn yon solisyon. Tout pwoblèm gen solisyon jiskaske ou idantifye pwoblèm nan. Li gen solisyon l. Dans la mesure ke ou idantifye li, tout pwoblèm gen solisyon. Ou idantifye pou gon volonte pou chanje l. Ou konprann sa m di w lan? Paske m dakò avè w kèlke pa, kòmsi pafwa on sèl moun pa ka chanje l, men on sèl moun ka inisye l. Epi tou, èske lòt, bon, èske sosyete an tou l pa fin peri nan on fason, nan on nivo, byen ke toutotan gen ti souf, gen moun ki ka rive nan on pwen yo pran konsyans. Ou konn kilè ke m te ka di ke on sosyete fin peri? Se nan la mezi ke pa gen timoun ki fèt ankò. Bebe pa fèt. Si bebe, si la, pa gen bebe, pa gen fanm ansent ankò, donk nou mèt di ke ok, nou peri, nou fini, pa gen espwa yon chanjman. Paske toutotan ap gen de jenerasyon k ap vini, k ap vini, sa vle di bebe k ap fèt, k ap fèt, k ap fèt, yo poko konn anyen. Kit peyi a te brile, kit peyi a te ansent, yo poko konn anyen. A bazaj, fòmasyon ka fèt. Donk, toutotan, e sa fè w wè, mwen wè gen de peyi, dans la mesure que taux de kòman, taux de natalité a bese, yo wè l se yon kriz. Li pa nòmal. E sa fè gen peyi ki envite, moun k ap fèt, ki envite lòt, des étrangers pou vin peple. Pou vin peple. Se la yon sosyete etèn, se lè ke pa gen nesans. La, li sou wout etèn. Ya. E gon prezidan ameriken te di sa, donk, lòske Etazini se youn nan peyi ki, kòmsi youn nan rezon k fè l se yon grand pwisans, li toujou ap rejenere tèt li pa rapò, li se yon beacon of freedom. E se pa pou kont li, se pa kòmsi ameriken, pur ameriken ki peple li. Ou konprann, tèlman gen metis, metis la pa, metis la se pa moun ki nwa, non. Ou konprann, sa merite on ti rafrechisman pou moun yo tou konprann metis se kesyon de koulè. No, metis se pa kesyon de koulè. On metis se san mele. Se vwala, se de nasyon ki vin ansanm, ki fòme yon san mele. Yon lòt nasyon ki, ki pa youn, ni youn ni lòt. Vwala, bon, sa vle di le fè ke yo pa ka di l, li se senpleman ameriken, oubyen se sèlman, li se senpleman japonè, li pot non metis. Li metis. Donk, se yon ti rafrechisman paske, vwala, gen anpil konfizyon. This is important, guys. Ki moun konn fè sou sa, sou metis, se kesyon ti koulè ou klè. Non, se pa sa metis, se pa la couleur de peau en soi ki signifie le mot métissage, non. Se pa sa. Alright. Alright. Donk, trè enpòtan, trè enstriktif, ce que tu viens de dire là. Donk, Bedjine, kòman ou konprann e kisa w pa, n ap pale de sosyete an jeneral, men antank Ayisyen, nou pa kapab pa pale de sosyete pa nou an, ou konprann, mete yon anfaz sou li pa rapò avèk kriz politik, kriz sanitè, kriz sekiritè e ke peyi nou ap fè fas ansanm avèk ou. Daprè ou menm, nou gen yon pakèt jèn k ap fè efò. Konsa nou genyen de jèn tou ki medyòk. Hey, m panse sijè sa, sijè kòmsi jenès anndan legliz la, gen pito m ta kite l pou dimanch si Dye ve, pou n manyen sa apa. Paske m panse sa, Paske lajenès tèlman gen de branch ke li regwoupe l. E nan tout branch sa yo ke l regwoupe yo, tout nèt gen wòl pou fè. Jenès nan legliz, kit li pa nan legliz, lajenès kretyèn, jenès payèn, tout nèt, yo gen wòl yo. E tout nèt ka fè chanjman pa yo nan fason, nan kwayans yo tou, paske konnen, ou aji selon kwayans ou nan swa. Nou tout gen responsabilite a. Ya, m panse sijè sa bèl, e sa fè m pa anvi fini l, m anvi gen lòt envite, malerezman m te gen youn ki ta sipoze la pa t ka vini. Donk, sijè sa ekstrèmeman bèl e depi lontan se yon sijè m renmen pale de li, paske mwen te konn renmen fonksyone avèk jèn anpil e m te konn ede nan fason pa m. E sa t fè, kounye a, kè m fè m mal anpil pou Ayiti, paske gon pakèt jèn m te konnen t ap fè efò, sur le plan intellectuel, entrepreneurial, tout sa, yo t ap fè efò yon fason pou yo pa t depann de Leta, pou yo pa t depann de fanmi, ki t ap vrèman avanse. Men malerezman, kounye a, nou gen yon fuite de tête. Lè m pale de fuite de tête, jenès ki entèlektyèl sa yo la, gen la ki Kanada, gen ki Etazini, gen Sendomeng, tout la yo pa Ayiti, e malerezman, kèlke, e pe nan yo menm ki rete Ayiti. Se sa k fè, m panse, anpil moun ap pale de chanjman Ayiti. M swete sa, m ta renmen sa kounye a la, men m pa kwè ke se yon bagay k ap fèt du jour au lendemain. E malerezman, san koupe, mwen pral di yon bagay, pa bliye l, malerezman, e jenès nou gen oubyen gwoup Ayisyen, majorite Ayisyen kounye a pa konprann e kisa. kòman yon chanjman dwe fèt, yo jis ap opine. Kisa m vle di pa la? Pou Ayiti nan nivo l ye la, se pa yon bagay ki fèt nan 5 an, nan yon manda yon prezidan. Li kraze nenpòt 30 a 35 an. Li kraze tikal pa tikal. Kounye a, kòman w pral konprann pou vle yon grenn manda yon prezidan pou l chanje? E nou konn peyi nou. E sa ke yo, e sa k pa bon. Dèfwa, lè moun nan vini pou l fè 5 an, yo te gentan vle tout bagay fèt. Wout la te sipoze gentan fèt. Tèl zòn, dlo a te gentan sipoze ka vini, mache sa te sipoze gentan ranje. But, yon peyi ki pran dèzane pou l kraze, pa ka ranje nan yon semèn, nan yon jou. E l pa ka ranje nan yon manda, e menm nan de manda, l pa ka ranje tou. Men, li ka fè amelyorasyon, li ka kòmanse mete pa l, manda l fini, lòt sa ki vini an, just fè yon kontinite. Se konsa l ka fèt. Ba yo tan yo, ba yo tan yo, paske E jan t ap di talè a, nous ne sommes pas des politiciens, mais nous sommes des Haïtiens concernés, des jeunes Haïtiens. Donk, nou renmen peyi nou, ou konprann? E nou ta renmen peyi nou chanje, nou ta renmen peyi nou, menm si l pa yon grande puissance, men omwen, e malerezman m ap di sa, jan Sendomeng ye la, yon Dominiken ka vwayaje nan peyi l san l pa pè anyen an, Ou konprann Ayiti pou l ta konsa tou. Avan pou moun nan reflechi, avan pou panse pou ta vle yon grand puissance, avan nenpòt nasyon te rive vin yon grand puissance, whatever, sou domèn, kit se te puissance ekonomik, kit se te puissance militè, li kòmanse, li pa t just vini, li tou pwisan. Yo kòmanse fè de travay, epi ti kras pa ti kras, epi ou gentan konn ou di nan 10 an, jenerasyon 10 an k ap vini an, n ap gentan non, sa vle di yo fè yon kalkil, kalkil yo fè l la, travay sou yon pwoblèm. Vwala, yo pa fè l. Nou pa gen pasyans sa Ayiti. Vwala. Antanke Ayisyen, nou pa gen pasyans sa pou n tann, pou n konnen. Defwa se pa pasyans non ki pa genyen. Nou pa konnen. Gon manipilasyon ki fèt an swa. Kòman w eksplike sa? Sa fè ke m di gon manipilasyon. Menm nan Bib la ki di mon peuple périt par faute de connaissance. Pale, legliz pale. Defwa, ou ka wè ke e pa sèlman kretyen ki li Bib. Paske Bib lan son liv ki tèlman enstriktif, ki son liv, ki son liv politik ke m wè l ye defwa tou. Paske li tèlman regwoupe tout tip de konesans ladan. Sa vle di, gen de pwoblèm. M ka li yon vèsè, m jwenn yon solisyon avèk li, nan yon grenn vèsè. Ou li menm vèsè a, ou jwenn yon solisyon ki pa pou yon lòt tip de pwoblèm, ki pa vrèman menm. Sa vle di yon grenn vèsè konn arive regwoupe yon solisyon pou plizyè tip de pwoblèm. Fò w konn kòman, nan ki fason ke w wè l, nan ki fason ke ou esplike l. Tout bagay depann de fason ke ou wè l la, jan ke ou analize l la. Menm jan di ke yo di ke yon vè, dèfwa, lè w ap gade yon pwoblèm, ou pa fòseman gade vè la mwatye vid. Gade l sou yon lòt ang. Donk, sa fè ke m di se pa fòt yo an swa. Nou enfliyansab nan yon nivo ke m pa vrèman ka detèmine l nan sans sa. Nou enfliyansab e nou e nou Nou fasil pou yo manipile. Vwala. Donk, ebyen, sa m panse se yon pwoblèm edikasyon. Yo itilize feblès nou anpil. E moun sa, lòt sa yo kòmsi yo pa ka enfliyanse a. Yo pa ka vrèman manipile a, swa yo rale yo nan bò yo, swa yo fin avèk ou, nan yon fason ou d'une autre, yo bloke tout. Men se sa k fè m panse. Enpati pou ou. Donk se swa ou bò kote yo, swa ou bloke. Paske yo vin gen yon, sa fè m di yo, paske m pa konn kiyès, mwen mete yo pou sa ke m pa konnen yo. Nou pa konn kiyès non, guys, nou pa konn kiyès. Se swa ou bò kote yo, se swa ke yo bloke w, yo fin avèk ou nan yon sans, fin nan ka nan diferan tip de kategori. Men se la, Bedjine w ap pale lò la, se la, e sa t fè m pa blofe yon moun pou m di, m s on patriyòt, patriyòt pa vle di pou m pa reyalis, menm jan n t ap di dimanch lan, m patriyòt men m reyalis, m gon sèl vi, ou konprann, m gen fanmi, ou konprann fòk m ka, fò m viv vi m. Ou konprann? E m panse chak bagay yo, yo gen moun ki fèt pou yo. Politik, m pa di yon kretyen pa ka politisyen, men politik bezwen politisyen. Donk, yon kretyen politisyen ka genyen l oubyen ou pa yon politisyen. Ou konprann? M s on patriyòt, men fò m reyalis. Sa m vle di pa la, se ke nou bezwen gen de moun, si yo se politisyen, ki dwe de patriyòt epi ki vle fè travay lan. Bon, ou pa ka di m ou vle chanje Ayiti pandan ke ou pa vle pou mouri pou li, ou pa vle moun pale. Non. Defwa, e koute, sa mwen remake, le pli souvan, yon chanjman ki vin, yon chanjman toujou vini aprè lanmò. Ay. Se yon bagay ke m remake, yon chanjman fèt, se toujou aprè lanmò. Sa di, se yon reyalite ki kriyèl, men w ap wè tout granmoun ki nan liv, e tande w tande yo nan liv, yo pa janm la. E liv, e lou li yo, se ti, bon, se yon verite. Bon, pandan w ap di sa la, se lou li yo, se etid yo etidye. Se lou li yo, se etid. E sa pi fre a, se ke e lè yo fin mouri, oh, li t ap fè yon bon bagay vre. Li te bon, menm jan prezidan nou, prezidan Jovenel. Se tout moun ki, mwen renmen sa, depi w vle fè yon chanjman, chanjman an vle pozitif, ou mouri. Èske sa m ap vin fè, men menm. Ah, Bedji. Mwen menm ki lajenès, mwen renmen ti peyi m, ah, oh, mwen renmen ti peyi m, la perle des Antilles. Èske chak fwa m wè yon moun k ap pote yon bagay pozitif, yo touye l? Èske m p ap pè? Èske ou menm w ap vin fè l? Non, Bedjine, ou p ap vin ban m bagay lach sa la, non. Men nou p ap pran bagay lach nan men Bedjine la, non. Se pou m ouvè yon parantèz pou m di w ke se yon reyalite. Se ke reyalite ke w vin wè ki vin dèfwa ki konn vin pouse anpil jèn ki gen kapasite, yo pè rantre e pwòch yo menm pa vle yo rantre. Dèfwa gen de paran ki konn di, m ap mouri sou kont ou. M ap mouri, m ap sesi. Kote w prale? Ou pral, ou, bon, gen de jèn ke m konnen ki renmen fòs ame. Yo pa al ladan, gen k al ladan pa nesesite, men gen se yon lanmou. Gen paske yo renmen peyi yo. Men m konn wè ke yo, ya, mwen konnen, m konnen jèn ki renmen, gen, lè w tande, kote w prale, ou vle rantre nan polis, ou vle rantre nan bim, ou vle, ah, ki bò, men fò ta pase sou fyèl mwen. E gen, e pa tout ki rantre pa nesesite. E gen anpil ki mouri, yo mouri pa yon lanmou. Gen anpil polisye ki mouri pa yon lanmou, se vre, men pa. Men ki vin parèt gaspiyaj devan je yon lòt. Gaspiye paske politisyen k ap gaspiye yo. Vwala, li ki vin parèt yon gaspiyaj pandan ke moun nan mouri. Men moun nan ki mouri nan sa ke li renmen an, li mouri nan yon bagay ke l renmen. Li te gentan atann ke m ap ladan, m ap viv, m ap mouri. Men se lòske yo politize l, l ap vin fè l vil pase pou. Kounye a se fason ke l mouri an ki vin pa bon. Kounye a, le fè ke moun nan li mouri nan bagay ke l renmen, a vle di lanmò sa, ki ta sipoze yon ak ki fè yon revolyon, yon ak ki kòmsi vin tounen yon booster. Men sa ou vin wè kòmsi ki vin pase, li vin pase inapèsi, li vin fè lòt sa ki gen menm lanmou yo tou, ki ta vle, yo vin gon pè, ki vin fè ke depi gen pè, ou p ap avanse, w ap bloke, ou p ap pote okenn chanjman, ou p ap kenn fè okenn inisyativ, paske ou pè. Donk, imedyatman ke yo vin kreye pè sa lakay ou. Ou menm, ou gen des ideyoloji ki nèf, ki new, ki ou pè. E menm si ou ta di JPP, jan l pase, l pase, men m ap fè l. Moun nan antouraj ou, manman w, sitou, yo gon fason yo mare senti yo, yo pa kapab. E paske yo konnen, yo granmoun, yo konnen, yo wè de bagay ki fèt deja, kòman de moun te gen volonte pou fè yon chanjman, kòman yo pase, sa pa gon bagay ki chanje, chanje, se la, an reyalite, pa bliye, they carry you 9 months in the womb. E rezon pou lakèl gen anpil moun vin renmen itilize mo mwen reyalis nan, m retwouve jwenn ou la. Oh, fò reyalis. Ou konn gad fim Jumanji? Yeah, m gad fim Jumanji. Jumanji ou gen 3 vi, donk ou pèdi youn, e de sa, fò jere l. Ebyen, e sa ki vin koz ke moun nan vin di, ah, m oblije reyalis. Se on pè. Men, men se on pè ki vin, li di. Li di. Donk, paske si moun nan mouri gon chanjman, omwen ou menm fanmi an, w a jwenn yon satisfaksyon, ou Se yon verite ki kriyèl, se elas. Bon, m poze w kesyon sa. Jan n di an, nou p ap fè politik, men nou sòm dè kretyen konsène, dè kretyen ayisyen e k ap viv sou yon tè etranje. Ou konprann sa? Mwen menm m toujou di sa, m pa gen pwoblèm pou viv nan yon peyi etranje. Kit Ayiti te bon, m te toujou renmen eksplore lòt Ya, se yon konfizyon ke moun pa sipoze kont ou, ni bagay ou pou sa. Lòt nasyon yo la, lòt peyi yo la pou vizite tou. Exactly. Donk, e pa Men se lè w gen enkapasite pou rantre nan peyi w bloke, w bloke deyò nèt la. Ban m poze w kesyon sa e m panse piblik lan ka renmen tande l. Guys, nou gen Bedjine ansanm, sè Bedjine ansanm avèk nou. Donk, ki la. Nou pral poze l yon kesyon ekstrèmeman sou sijè sa, men ki gen a pou avèk peyi nou. Non, m pa vle w poze m kesyon pyèj. Talè la mwen m tande m se gwo politisyèn la. San ke m pa t menm konnen. Ah, men pa gen pwoblèm. Donk, nou bezwen tout sa yo nan peyi a. Nou bezwen tout sa yo. Donk, kesyon m ta renmen poze w, Bedjine, An m di Bedji, Bedjine. Ah, on konsa menm ki rele. Bedji. Bedji, se sa. Se Bedjine. Bedjine, Bedjine. Like, kisa w konprann, gen yon tandans, e, alò, gen yon kouran, gen yon, kòman m ka di sa, gen yon bri k ap fèt nan lari an konsènan komisè Muscadin. Antanke, antanke. Ou te vle pyeje m. Non, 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 gad beni. E pa pyeje. Sa, se yon, m ap poze yon senp kesyon, se pa pyèj, ou konprann, ou ka jis bay opinyon pa w, men se, kòman w konprann sa, ann di w se yon Ayisyen k ap viv sou yon tè etranje. Donk, èske, daprè ou menm, ou t ap renmen Muscadin prezidan? Non, pa poze m kesyon sa konsa. Sinon, poukisa? Pa poze m kesyon sa konsa. M p ap reponn li konsa, ou deja konnen ke m pral oblije kontoune l, paske. Ah, men bon, bon, si w ap kontoune l, pa gen pwoblèm, ou mèt kontoune l. Oblije kontoune l, paske pito m kite si wi ou non ke m vle l prezidan rete pèsonèl a mwen menm. Paske ou konn non, ya, m pa pral di wi, m pa pral di non. Poutèt kisa? Poutèt kisa? Ok. M ap di sa, m ap just di sa m panse. Ok, sa w panse. Anpil moun ta vle ke komisè Muscadin vin prezidan. Anpil moun ta vle sa. E petèt li ka yon bon prezidan tou, you never know. Sa se pa mwen menm, sa se, yo di l'homme au pouvoir, l'homme à bord du pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. On verra, lè l chita sou chèz lan, lè sa n ap konnen vrèman. Sou chèz boure a, lè n ap e lè sa n ap konnen vrèman, paske nou tout ap wè sa nou te ka fè, pandan ke n poko gen bagay la nan men nou tout ka di, m ap fè si, m ap fè sa, m ap fè. E lè w ladan, w a konn sa ke w ap fè vrèman, w a wè kòman w ap arive rezoud chak difikilte, chak pwoblèm, chak enpas k ap vin devan w, paske imedyatman ou vin, ou se prezidan, ou se père de la nation, ou se premye òm nasyon an. Donk, avan tou, tout bagay nèt sible sou ou, whatever, tout lòt peyi sible sou ou, ou vin reprezante w. An swa, ou se Ayiti dans une seule personne. Donk, sa fè ke mwen wè ke kòmsi jijman popilasyon an ta vle, ta vle, ta vle, ta vle, se li k pou prezidan. Se kòmsi diferans ke l fè atravè de lòt yo. Poukisa? Nou, si kòmsi, nou, m te ka di, si w santi w pyeje, epi kote w santi w jwenn yon ti rekonfò, ou santi w ka fè yon ti respire, w ap santi se la w bon, tout, e lè w alèz. E nou wè kòmsi diferans ke li pòte yon diferans nan sektè kote ke l abite a. Li pa ka pòte diferans nan tout peyi an, li pa prezidan. Men lefèt ke yo remake ke nan sektè kote l ye a, gade jan ke l kanpe dan, gade jan l kanpe dan avèk, vwala, m poko al la, donk, d'après les dires des gens, yo di ke sekirite. Bon, li klè, li klè. Ya, mwen. Ou pa janm tande moun ap mouri jan lòt moun ap mouri nan lòt zòn yo. Li klè. Donk, imedyatman yo wè fason ke misye jere ti sektè ke l gen anba men l lan, fason ke misye kanpe dan avèk lòt politisyen ki pa, ke daprè les gens, les dires des gens, yo pa regle anyen yo menm, yo la. Dap jan li kanpe kif kif pou l di tèl bagay pa fèt tèl bagay la, epi nan pati pa l la, e tèl bagay pa fèt tèl bagay la, jan l di an. Donk, nan psikolojikman palan, nou gen tandans di si toutfwa li ta gen tout peyi a nan men l, jan ke l arive fè tout nan ti pati pa l la, èske li p ap arive fè chanjman an tout, nan tout Ayiti an tou? Men lòm an swa pa, pa, li sijè a chanje. Yo di, èske li p ap fè chanjman? Èske, paske sa ki pi gwo pwoblèm la pou nou la ki Ayisyen, se ensekirite. E sa k ap frape nou plis, se paske pa gen ensekirite, moun pa ka al nan aktivite yo, depi pa gen sekirite, ou pa ka fè aktivite w, vin gen famin, vin gen grangou, vin gen difikilte. Paske ou bloke, w ap kouri agoch, ou kite, gen moun ki kite pil kay yo. La vin gon difikilte, yo vin retwouve yo nan yon enpas, kote yo wè limyè lan, yo anvi pran l. Se toutafè nòmal pou yo pran limyè la. Kote yo wè limyè la, yo anvi pran l. Ou nan fènwa, fènwa pa bèl. Pa gen moun ki vle rete nan yon pénombre. Imajine w fèmen zye w, fènwa pa bèl. Lè w fèmen zye w, imajine yon moun ki avèg, li pa bèl. Li pa bèl ditou. Ou just pa ka, men imedyatman ke w wè, e pa bliye ke yon limyè, menm si limyè lan, menm si li pa gwo, nenpòt ti limyè, li fèb, yon limyè rete yon limyè. Depi l fèb, nenpòt fason ke l fèb lan, li frape nan obskirite, li fè yon diferans. Donk, imedyatman, si nou sal, li fè nwa nèt, epi gon ti pwen de limyè ki reflete yon kote, ou di, waw. Ou wè ti kote l wè a, ou santi ke ti kote ke li klere a, li ba w anvi, èske m ta fè yon ouvè espas la, ban m eseye ouvè tout espas la pou m wè si l p ap klere tout sal la, san ke ou pa konn ki jan de limyè li ye. San ke ou pa konn si se pa son ti pwen li ye, menm si w ouvè l, ou pa konn sa w pral jwenn. E sa fè ke li ankò mye, se vre ke lè yon moun ap fè chwa, ou baze sou de fè. Se toutafè nòmal. Men atansyon pou pa mete ideyoloji w nan yon nivo kounye a pou si nivo ke w ta atann nan li pa atenn li, pou pa sot tonbe, senti w pa kase. Paske li p ap menm bagay. Li p ap menm bagay. Lè l ap jere yon sektè, e non swa li pa gen, li jere sektè la, se vre ke li pa, li gen moun sou tèt li, men nan yon sans, li jere sektè la, li gen kontwòl zòn kote ke li leve, li konnen, li konn jan pou l jere zòn. Non, e pa zòn sèlman kote li leve, paske li gen de zòn vwazinaj. Donk, akoz de li menm, li vin jere l. Yo ba l otorizasyon. Ou konprann sa w vle di an. Donk, e menm panse, donk se volonte an daprè tou. Se volonte an avan tou. Ou konprann? E menm jan m te tande, san koupe pawòl ou, wi, gen moun ki te di, gen anpil moun ki di, e se konsa, e nou te emosyonèl, nou te al vote de prezidan sou baz ke yo pral pote yon chanjman, men kanmenm, Men se lespwa, e sa, moun nan te jwenn, moun nan jwenn yon ti espwa, e men e sa fè ke, e defè, te gen defè tou nan moman. Defè ki te ka fè l santi, oh, li vin baze sou, li di, oh, bon, si l ka fè sa, tèl bagay. Kit, ban m tante, paske sa ki anfas li yo la, pa kòmsi mwen, yo ka, bon, e li menm sèlman ki pote yon diferans. Ban m tante diferans lan. Amwen ke, donk se konsa, ou toujou oblije pran yon chans avèk. Si li menm li twonpe w pi devan, ok, li merite kite sa. Men, e m panse, men kanmenm pa rapò avèk de, kòmsi, e youn nan analiz mwen fè jan w di an, e nous ne sommes pas des politiciens, gen bagay nou pa kapab pwòpreman di, men, e gen, m wè plis moun ki kont li, se moun ki p ap viv ann Ayiti. M pa konn si w fè analiz sa tou. Se moun ki p ap viv Ayiti. M pa vrèman, kòmsi m te ka di m fè yon rechèch sou sa vrèman pou m ta ka konnen. Admettons ke yon moun k ap viv e yon moun k ap viv e nan kè Pòtoprens lan, ki pèdi kay li, ou konprann, ki pèdi fanmi l, e kounye a menm ki pèdi biznis li, k ap viv nan lari, ey, ou pa ka man, epi ki tande sa k ap fèt nan Nip. Lanvi goute a sa. E Nip, pa vre? E Nip, zòn kote l ye an. M pa raple. Donk, ki tande sa k ap fèt, l ap difisil pou moun sa pa t ap renmen yon moun konsa vin bò kote l. E moun nan t fèt e li menm vrèman vre, an reyalite, ou wè s on rezilta. Donk, m pa konnen anyen, m pa gen twòp ide de dwa de lòm pou m konnen kòman sa fonksyone, men m panse li, bon, ban m di sa pito, m panse l ap pi senp pou moun k ap swiv yo. M panse e anpil moun mal konprann demokrasi. Anpil moun panse demokrasi, lòske yon prezidan aji a bwa de fè, yo di se diktati li ye, diktatè li ye. An swa, men moun yo panse demokrasi se fè sa ou vle. Bon, No. pale jan ou pale jan ou vle de moun nan, non. Tankou Etazini, li se yon peyi demokrasi, men gen lwa. Vwala. E nòmalman yo ba w lwa, ou pa respekte sa, li ba w sa, yo di w pa, si w fè sa. Men sa k ap jwenn ou. Men sa k ap rive w, ou pa tande, ou fè l, yo aplike lwa. Pa egzanp, nan demokrasi n ap viv la, yo ba w libète pou w pale, men gen de pawòl ou di sou moun, gen de jan w aji, moun nan rele w nan kot, yo rele w nan kot kanmenm, fò w vin rann kont, paske fò w respekte dwa moun tou. Donk se sa sosyete ayisyèn nan pa genyen an. Donk lefè ke nou nan yon sosyete demokrasi, lefè ke yon moun ap aji a, gen de moun oubyen gen de lapè pou w mete, fòk ou aji a bwa de fè. M pa mande, m pa di pou pou fè, kòman m ka di sa, touye inosan oubyen bagay. Donk, tankou makout yo lontan, bagay sa yo. Yeah, m pa mande pou aji konsa, fòk toujou gen lwa e de fè, de prèv. Ou vle di ke pou l aplike lwa yo, e sa? Pou fè lwa aplike, e pou fè lwa aplike, yon moun w ap fè dezòd, se nòmal pou l arete w. Selon tèl atik, yo di pa jete fatra la, w ap peye yon amann 25 mil goud. yo kenbe w, gen kamera k ap vi, paske nòmalman, yo pa ka mete yon moun 24 sou 24 ki kanpe la, kamera a la, ou yo wè w jete fatra, yo vin la, yo wè tout moun ki jete fatra nan pati ki di pa jete fatra depi w fè l w ap peye amann 25 mil goud nan, yo pran w, gen yon amann 25 mil goud pou peye, ou alèz. Mwen menm pou mwen tounen sou kesyon lan, m pa pou, m pa kont, m chwazi rete net. E menm si m ta pou, oubyen pou m ta kont, l ap ret nan mwen menm, m p ap di, sa se mwen menm. Donk, m rete kwè ke se pa just rete rete ap pale, ap di, men sesi, sela, se bagay la se yon kous li ye. Se yon kous li ye, se men kiyès ki anfas li konn a pou n fè, se moun, se mete, bagay la se politik an swa li ye. Yon moun ki pa konn fè politik, pa antre nan politik. Rete, rete. Men Dessalines pa t konn fè politik e Bedjine. Atansyon, nan tan sa, pa t gen yon etid ki te rele etid de la pol, non, pa t gen yon etid, ou te aprann, ou aprann avèk antouraj, nan tan, pa t gen afè al lekòl pou al aprann avoka, pa t gen afè bagay sa yo, gon fason ke ou aprann, yon moun ki konn kòman yo metrize lè la, ou al, ou se yon apranti de tèl moun nan sans sa, ou vin aprann lè la, e konsa ke m rete wè l. E pa bliye ke Dessalines li menm, m ka di, kòman m te ka di, tèm nan echape m, paske li menm ki te, premye nan yon sans. Pyonye? Ya, tèm, men gon lòt tèm ke m ka itilize ki Afranchi, bagay sa? Ya, li afranchi lesklavaj. Donk, bon, men kounye a n pa gen moun menm kòmsi ni nan esklavaj ni kòm afranchi, tout moun lib. Tout moun lib. Non, ou bay egzanp Dessalines nan, ou di ke li pa t yon politisyen. Men nòmalman li te evidaman se li menm ki pou te la, se yon bagay ki te lojik, e li menm ki te yon lidè. Donk, li te toutafè lojik pou li menm ki te la. Paske li menm ki te bagay la. Wi, nan sa w di an. Ki li pa t konn fè politik. Nou bezwen de lidè ki pou fè chanjman, men nou pa, kou lidè a pa aji antanke lidè, nou di l se swa kriminèl oubyen abi de pouvwa. Ap toujou gen sa, dezole, ou p ap ka jwenn tout moun mache nan sans ou. Dezole, menm lè w pa politisyen, se yon bagay ki rive nan vi kouran, w ap fè yon aksyon, de imedyatman moun nan santi ke li pa jwenn pati pa l, li pa alèz ladan oubyen li pa retwouve l, l ap pale, l ap kont ou e l ap ramne des disciples ki avèk li. Wi, paske l ap pale, l ap fè disip, l ap rale grenn, l ap fè tèt, fè tèt, epi li vin leve yon gwoup kont ou menm. W ap gen yon gwoup tou k ap still toujou kanpe avèk ou. Kounye a se konn de kiyès ke ou antoure ou, se antouraj ou, paske atansyon, moun k ap fè w mal la, li p ap janm lwen ou. Yon etranje pa ka fè w mal. Desalin ki arive mouri, jan yo di, sou le pon wouj lan. Yon etranje pa t ka fè l kite palè a pou m al sou pon wouj lan. Sa vle di ou rele m, m pa konn ou, vin jwenn mwen tèl kote. Non, men pa moun ki te rele l, ou gen pa ban m move istwa. Non. Pa ban m move istwa la, non, Virgin. Ok, m bay yon egzanp. M di yon etranje pa ka, vwala, pa ka fè m mal. Si n ap fè yon ti istwa, Desalin e pandan, après ce que je viens de faire dans le sud, Li pale, men kòman l fè? Kiyès ki konnen ke l t ap pase nan wout sa? Yon senp peyizan ki lakay li pa ka okouran de pasaj, de kote l ap fè. Ok, ann pa pale de lanmò de Desalin la. Ou te rantre Desalin. Jan l mouri. M te pran l kòm egzanp, men ou pa t mete vin touye papa nasyon ankò. Non, lè m pran egzanp, nan tan lontan pa t gen afè telefòn. Se just yon egzanp ke mwen mete, Se yon moun anndan, m dakò avè w. Sa vle di pou m montre ke se yon moun ki pwòch, yon etranje pa ka just gade w epi li vle fè w mal. Donk, konn kiyès ke pou antoure w, e dèfwa ènmi w lan pi pre w ke lwen w. Paske fòk li antre nan sen w pou l arive fè sa ke l dwe fè a. Donk, kesyon ke Muscadin ka prezidan ou pa, sa, se pèp la k ap deside, e pèp la ki pral vote. Donk, antouka, m konprann ou. M dakò m fè pati de li, sa fè m di w ke vòt mwen rete pèsonèl. Wi, donk, ou pa pale de vòt ou, donk sa, m dakò ansanm avèk ou. Men, sof ke nou ta renmen. M gade konn vòt ou an. Ou santi kisa? Mwen menm m pa di anyen, epi di m t ap poze kesyon, m t ap ede l reponn. M gentan konn vòt ou an. Men m pa di ke m pou, m kont, men tou senpleman, sof sa m ka di, mwen pou sekirite, mwen pou lapè. Toutotan m ka jwenn yon moun ki mete lapè, mwen pou lapè. Se sa m ka di, Virginie. Wi, wi, ebyen wi. Men ou pou lapè tou oubyen? Oh, tout moun pou lapè, tout moun vle lapè, e lapè. Bon, ou konnen gen moun ki pa pou lapè. Gen moun ki pa pou lapè. Tout moun, ah. Ou konprann gen moun ki pa renmen lapè. Sa fè pou nou wè kiyès k ap anfas. Kiyès ki anfas? E sa wi. Wè, yon kous pou politik, li bèl wi, lè w ap gade, lè w wè de moun fas, waw, li bèl. Kous politik bèl ou di? Li bèl wi, non swa. Se vre ke ap gen de kou ba. Oh, men l bèl, w ap gade. Politik, jan m ap gad politik la, Politik bèl lè w konn fè politik. Li bèl, ya, politik bèl. Malerezman, men lè w konn fè politik, li bèl. Lè w gen de repondan, waw, ou gen repondan. Nou tout, nou gen tout afè nou planifye, nou gen sa ke nou vle, nou gen pwojè nou anfas, epi n ap pale pou n arive konvenk yon piblik, yon nasyon. Politik bèl. Se lè w gen, ya, e li bèl ankò, se lè tou de, ou wè tou de kòmsi enterè yo tou de, se pou chanjman peyi a, men nou just pa gen menm estrateji. Kounye a, e pèp la ki pral chwazi ki tip de estrateji ke yo anvi, men li bèl, politik bèl. Ya, depi l fèt pwòp. Depi l fèt pwòp, politik bèl. Donk, sijè la, mezanmi, chak fwa n vini pou n manyen l, ou konprann li voye nou pakèt lòt kote. Wi, antre nan politik. Ya. Donk, ou pa ka pale de jenès pou pa pale de eleman sa yo tou. Donk, nou konnen nan politik, resaman la, e pa nou sot wè Ozetazini la, e kandida, youn nan kandida yo te pa t kontinye kous lan jis paske li santi nan li l te twò aje. Donk nou konprann sa. Ya, e gen anpil news tou ki ta rive di se pwoblèm sante, bagay sa yo, bon. Donk nou pa t wè sa. E li te sou pouvwa, epi tou se moun li ye, l ka toujou gen pwoblèm sante. Donk anpil nan moun yo k ap mache yo gen pwoblèm sante. Tout moun pa oblije gen menm maladi. Ou konprann? Men lesansyèl la, li te prezidan. Donk nou bezwen lajenès e nan politik, nan tout bagay. Menm jan n te di an, se. Ebyen, e sa fè, bon, w al eskize m si m ap site yon lòt sitasyon. Non, non, pa gen pwoblèm. Gon yon sitasyon, m kwè se yon prezidan, m pa sonje ki prezidan, ki kote, men ki prezidan. Men se yon prezidan nwè. Li pa ayisyen non li. M kwè non an, li rele, m kwè Abdoulaye, Abdoulaye, siman se afriken non, Abdoulaye. Yeah, depi w nan Abdoulaye. E m kwè ke li te di, dis-moi quelle jeunesse tu as et je te dirai quel pays tu seras. En soi ke vrèman la politique en soi et la jeunesse, ce sont des, yo pa ka pale de la jeunesse en soi san pa pale de politik. Paske se anpil vrè politisyen kòmanse depi nan jenès yo. Se la, se depi yon lidè, li pa kòmanse, se pa lè w gen bagay pou jere a, se pa lè yo ba w responsablite ou lidè. W ap wè yon moun ki lidè, w ap wè si w al lakay li, nan anviwònman, paske se la ke w pral konn kiyès moun nan ye vrèman. W ap di, w ap wè kòmsi le pli souvan, paran ap di, a, depi tou piti. Li te renmen tèl bagay. Li te se bagay. Depi tou piti, m pa bezwen di w m ba l jere tèl bagay, m pa bezwen pè la. Wè kote m ka pa bay pi gran, men kote m ka pa bay pi piti an e pi gran. Sa vle di moun nan fè de ou twa pitit, ap gen youn ki gen yon sans de responsabilite. Li ka premye, li ka dezyèm nan, ou pa konn kiyès nan yo. Men w ap wè youn gen yon sans de responsabilite epi gen yon leadership, ou wè paran gen tandans ke gen de bagay ke li pral pale avèk li, l ap konfye l li. Paske li wè ke matirite ke li ap bay lan, ou santi ke timoun sa li konprann pi byen ka bagay li. W ap wè gen de bagay enpòtan tou, l ap rele entèl, men m ba w tèl bagay, li sou kont ou wi. Li pa, sa vle di, depi nan baz laj lan, li gentan montre ke li se yon lidè. Yon lidè, li pa kòmanse, se pa lè yo ba w responsab yon bagay. Depi de baz laj, ou gentan ap bay de senptòm ki montre, ya, ou se yon lidè a venir. Ou gentan genyen l nan ou. Yeah. Donk, egzakteman. Donk, yon lidè, nou bezwen li depi, alò, depi lajenès menm, se youn nan eleman oubyen tranch daj ke yon moun ka montre sans de leadership li e kisa l pral ye. Ke yo te bloke anpil, m te wè ke yo te bloke, e avèk le tan, mwen wè yo kòmanse ap bay yon ti espas ki pa vrèman ko ouvè. W ap pale de Ayiti? Yeah, de Ayiti. Yo pa t bay aksè pou jèn. Kòman yo pa t bay aksè? Yo pa t bay aksè vrèman pou se jèn pou ap antre nan politik fasil konsa. Yo pa t bay aksè konsa, non. Sa t fè sa? Kòmsi yo pa t. M pa konnen. Lajenès pa t dakò ale oubyen? M pa rete kwè ke se lajenès ki pa t dakò ale. A vre di, pa gen yon grenn pou tout, mezanmi, mezanmi, pa gen plis ke 1 milyon, bon, m pa konn konbyen, m pa fè resansman, m pa konnen. Men, yo pa t vrèman gen yon tranch daj, yo pa t dakò vrèman, yo t ap bloke jenès lan nan yon sans, pou pale, pou di vwa l. De nos jours, mwen kòmanse gen de twa jèn k ap pale, de twa jèn ki nan tranch daj mwen, mwen k ap pale, k ap pale de politik, e m wè yo jwenn dè anviwònman, yo gen de pèsonn ki Non, m panse teknoloji a avanse, kounye a tout moun ka pale. Ka pale, e pale se youn, just rete sou rezo sosyo pale san ke m pa gen yon sipò. Ya, donk sa pral depann. Vwala, donk, mwen gen de jèn k ap pale, epi mwen gen de sipò, gen de pèsonn aje ki ba l de sipò. Vle di, se vre ke ou te la an politik la avan, men il faut savoir en même temps que laisser place aux jeunes maintenant. Ou rive yon laj, ou kanpe, ou granmoun, ou pa janm, oh! Non, bagay, fòk bagay la rete yon sèl kote. On sèl kote, ou prefere mouri kanmenm. E kòmsi ou gen yon antrepriz, ou pa janm vle lese plas a eritye w lan bay fè zèv li. Alòske kòmsi, non, m ta pral di kòmsi mwen, alò, paske kesyon sa m ta pral poze w pou fen emisyon an, kòmsi si w ta gen yon konsèy ou t ap bay ansanm avèk swa vyeya yo oubyen adilt yo, de moun ki te ansyen, pa sèlman nan politik, nan sosyete an, donk swa nan antrepriz yo, e swa nan lekòl yo tou, ansenyan yo tou, ki rive nan yon laj avanse. Donk, ki konsèy ou ta ba yo, ki petèt pral tande videyo sa, nou ka jwenn youn ou de? Ya, konsèy ke m ka di, sa m ka di, ke m ka ba yo tou. Ok, yon vyeya, yo toujou kòmsi yo toujou di vyeyès se l'âge de la raison, de la sagesse. Donk, ou fè anpil eksperyans, ou gen de, ou konn de chemen, de kote ke ou pase, ki petèt ba w de bon rezilta e gen dwa tou ki pa ba w de bon rezilta. Donk, meyè fason pou ede nou, pou ede anfèt nou menm ki se jenès lan, se pa bloke nou, enpeche nou pale oubyen enpeche nou aji, se tounen yon sipò pou nou, yon konseye pou nou. Nan konsa, w al fè nou kòmsi kote ke nou te ka pran 1 an, 2 zan pou nou arive reyalize yon bagay, w ap fè nou ekonomize tan. Paske gen de erè ki te gentan repete dans le passé, nou pa bezwen repete yo ankò. Donk, pral gen de nouvo erè ke nou ka fè, men sa ke ou menm ou gentan fè a, ou aprann de li, ou aprann nou. Donk, ou fè nou ekonomize tan. Nou konprann, nou fè yon ti ekonomi. Sa vle di yon bagay ki te ka pran 10 an pou li akonpli, nou ka fè l nan 5 an. Paske non sèlman n ap jwenn sajès ou, paske gen de kote ke ou pase, gen de eksperyans ke ou gentan fè, ou gentan konn rezilta yo, ou gentan konnen ke 1 plis 1 ap bay 2. Ou gentan ba nou yon ti poul. Ou ba nou yon ti poul, nan konsa ki vin ede nou. Nou menm, nou pa di ke ou konn tout bagay. Tout yon vi pa sifi pou konn tout bagay. Donk, nou menm, nou pral fè des erreurs nouvo, ke nou menm kote nou pral ka ede lòt jenès k ap vini, ki pral, nou pral ka ede yo ankò plis pou yo ekonomize plis tan toujou. Paske non sèlman nou pral pran konesans ou menm avan ke ou ale, paske ou aple a mouri, yon bagay ki evidan. Avan ke ou mouri, ou ba nou konesans ke ou pran, konesans ke ou akeri an, ou ba nou l, des chemins ou gentan di nou a evite, plis pa nou, eksperyans pa nou ke nou pral fè, ki pral aprann nou des chemins à éviter oubyen des chemins propices pou nou fè, nou pral kite l pou jenerasyon ki dèyè a, sa vle di ankò mye. E sa fè ke pral gen chanjman, se pa chanjman, se de jenerasyon an jenerasyon, w ap wè chanjman. E sa ke m ap bay kòm yon sèl kou. Donk, mèsi Bedjine. Donk, avan menm m ba w, an m di dènye mo, e nou vle raple tout telespektatè nou yo ke n ap pale de sijè sa ki se quel est le rôle de la jeunesse au sein de la société, ki se yon sijè ki enterese nou anpil paske nou konnen sosyete pa nou, sosyete ayisyèn nan, l ap fè faz l ap fè fas avèk yon kriz politik, yon kriz sekirite. Donk, nou jije ke li enpòtan e nou konnen se lajenès ki se motè tout sosyete, ki se motè de chanjman, se li menm ki kapab inove, se li menm ki kapab pote de nouvèl zide, de nouvèl teknoloji. Se sa k fè nou mete anfaz sou li. Donk, se sa k fè nou t ap pale de sijè sa. Donk, ou menm ki te gen chans pou swiv ansanm avèk nou, nou ankouraje w va toujou patisipe ansanm avèk nou. Envite zanmi w, pataje live yo oubyen pataje videyo yo, konsa plis moun kapab benefisye. E pa neglije di nou nan kòmantè lan ki sa ou ta renmen nou pale sou li. Donk sijè sa li enpòtan pou nou e nou panse l ap enpòtan pou ou tou. E Bedjine, si w gen yon dènye mo e yon mo de salitasyon tou e remèsiman ou ta ap di avèk kèlke zanmi e de moun ki te anba live lan tou, kisa l t ap ye? Bon, m ap remèsye chak grenn pwòch mwen, chak grenn zanmi m ki te anba live la, ki t ap tande m. E m ap swete ke chak moun mete yon, omwen yon comment, fè yon kòmantè silvouplè, de fason aske pou n te ka konnen si gen des améliorations, des choses à ajouter, paske se ansanm pou n ka fè l, n ap fè l pou nou, e n ap fè l avèk nou menm. Donk, si toutfwa gen des améliorations, gen des ti pwoblèm teknik, whatever sa l te ka ye a, nou just ekri l anba kòmantè yo e n ap pran le soin adéquat pou nou tande e pou nou pote chanjman. Mwen vrèman, vrèman apresye ti moman sa a, e kout nou, e m swete ke m te ase pote M pa di ke m pote tout bagay, men selon ide m, selon sa ke m panse, mwen ta swete ke ta jwenn de moun ki apresye sa, epi ke mwen arive ede de twa moun ki petèt pa t gen menm avi avèk mwen vin wè yon limyè yon kote. Donk, se toujou yon plezi pou sa, pou mwen fè sa, se avèk anpil kè kontan ke mwen te sou plato a la avèk nou, nan studio a la avèk frè Edison, e m konnen ke se p ap yon dènye fwa, n ap wè yon pwochèn fwa. E kòm konsèy ke m te ka di, se ke li p ap fasil pou nou menm jèn, pou nou just rete konsa, pou n arive, pou nou just fè yon chanjman brusquement. M konnen ke tout chanjman pran du tan, e dèfwa li dwe fèt an swa. Donk, m pa pral di kòmsi pran le temps qu'il faut, men an swa ap gen yon tan ke l ap mande pou vrèman pou fè yon chanjman nan tèt ou avan, sou ou menm, avan ke pou al pote nenpòt lòt chanjman sou sosyete a. Li pa fasil pou arive pran mikwo, li pa fasil pou arive di sa w eksprime, men tèlman gen de mwayen de kominikasyon ki ase vas, si w twouve ke pa prezan fizikman, li pa fasil pou oubyen gon pwoblèm kèlkonk, gon difikilte, men rezo sosyo a ase vas. Jan nou di an, se pa yon sèl k ap ka fè chanjman, men si nou de ou twa arive bay avi pa nou, nou de ou twa kanpe, chanjman an p ap parèt nan yon mwa, li p ap parèt nan 1 an, men kanmenm ap gon tras k ap rete menm pou 5 an. Donk n ap fè jan n kapab pou lòt jenerasyon k ap vini yo ka fè meyè, n ap kite yon tras kanmenm. E sa ke m t ap di, epi m te kontan avèk nou. Amen. Mèsi, mèsi, sè Bedjine. Amen. Ou prèch. Oh, non, amen. Donk, amen vle di wi. Amen vle di wi, ou konprann? Nou menm kretyen, fòk ou konprann. Ann itilize langaj kretyen. Amen. Donk, li vini, ou konprann, non entansyonèlman. Natirèlman. Automatically. Donk, li jis flow. Donk, sa vle di nou wè la, frè Edison, se frè Edison, ou konprann? Lè l ap pale, se, ou konprann, se Labib k ap, l ap pale. Donk, nou te kontan ansanm avèk nou, sijè a gou, gen anpil bagay nou ta manyen, nou wè Bedjine pa t vle n ale, men nou te oblije koupe kout pou n met nan makout, paske Bedjine ap toujou la, ou konprann, l ap toujou ka avèk pataje ide yo ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou, pou nou te pale de bèl sijè sa, e nou pwomèt ou n ap pote, n ap toujou pale de li, men n ap genyen de lòt anbranchman, sorry, anbranchman n ap touche ladan li. Donk, nou gen pou n pale de Bedjine, de le rôle de la jeunesse chrétienne au sein de la société. M panse li ap enpòtan paske nou konnen anpil fwa, jèn kretyen yo gen de bon, m panse l enpòtan anpil jèn kretyen yo gen de bagay yo pa dakò met, yo di yo p ap rantre ladan, yo p ap premye yo ladan, ok, paske yo panse sa ka fè yo peche, sa ka anpeche yo ale nan syèl. Nan syèl. Yo vin eskli yo de yon sosyete ke yo fè pati de yo menm. Se sa k fè gen kote ou pral wè gen de moun k ap pale, yo responsabilize legliz pou di ke se legliz ki rann sosyete an jan li an, yo pa fòme moun yo ase. Yo pa verite. Ki pilye nan sosyete a. Men yo pa just lage l konsa. Ya, yo pa, li pa verite, e tou l pa yon manti a 100%, paske, e m p ap ba w manti atravè, m ta pral poze w kesyon sa, men tèlman gen bagay nou t ap di, atravè rezo sosyo w ap wè kote ke anpil predikasyon yo, anpil fòmasyon, bon, m pa menm pale de fòmasyon, predikasyon yo, yo pa fòme jèn yo nan, yo pa enstriktif, yo pa gen anyen ki ede. Pa bliye si w ap pale, premye, objektif premye legliz se pou kapab ede, mezanmi m vle pale de sijè a, se pou kapab ede e pou ka fòme yon pèp pou ale nan syèl, men pa bliye, je vise au ciel déjà sur cette terre. Donk pandan w sou tè a, ou panse. Ou poko nan syèl selès la, ou sou tè a, ou pa ka mete w kòmsi ou pa nan sosyete a, ou exclu menm ou gen ti Ou exclu de tout bagay. Alòske lè gen kouri, bandi kouri dèyè w, ou kouri, ou vle di ou touche. Gen bagay, bon, m pa di sijè sa, bon, m pa ou touche, ou ladan. Ou ladan tou. Ou ladan, depi w wè ou biznis ou bloke, ou pa ka ret nan kay ou, ou ladan, ou pa gen kesyon. Gen anpil kretyen. E mwen te kwè ke. Bedjine pa pa sòs pa vin pran. Bedjine ou pa ka lage l konsa dimanch si Dye ve la. Prepare w paske li ko yo men se te yon plezi. Se te yon plezi pawòl yo anpil. M te trè kontan l ansanm avèk nou guys. Pa bliye si w poko abòne, abòne avèk chanèl lan please pou w kapab rete konekte ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou n ansanm avèk ou. Nou salye nou salye jenès ayisyèn nan, nou salye peyi an, nou salye tout moun an jeneral, tout zanmi emisyon an. Se te yon plezi pou n avèk ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w. Benji, dimanch pwochen si Dye ve. Wi, se yon reyèl plezi. Bye bye. Ciao guys.